Depi lè m antre la w ap kale je w gade m. Sa k genyen? Si m gade w gen pwoblèm ak sa? Sètènman m kouche, m ap antre w ap gade m. Mwen vin la m kouche, de je w kale nan je m pi rèd. Ou sispèk. Ou tankou yon moun ki fè yon bagay ki louch. Si m ap gade w gen pwoblèm nan sa? Ou pa konn pran tout tan sa w ap gade m. Epi ban m di w yon bagay. Ou te soti kòmsi a yon lòt rad ou antre oubyen ou gentan chanje w? Sa k te, sa k tonbe? Di m non. Paske w te di m se kot yon zanmi w prale. Kòman sa k tonbe la? Fò m mande w. Ou pa dwe m detay ankò lè w soti pou w di m sa k tonbe? Ou genlè bliye yon bagay. M t al kot yon zanmi m, pa kot yon zanmi w. M pa dwe eksplikasyon sa pou m ap di w ki sa k te pase antre mwen menm avèk zanmi m, pou m eksplike w sa m t al di avè l, sa ke l di m tou. Ebyen sispann gade m. M ap resòti ankò. M gon bagay m bezwen pale ansanm avè w. Tout sa w vle, m fè l. Byen lontan. Se pa kounye a. Byen lontan? Wi. Se sa k fè ou gen lòt fi a? Kounye a w ap pase pye w nan pye m, m gen lòt fi? Ki lòt fi m genyen an? Di m non, ki lòt fi m genyen an? Oxius, m gon demwazèl mwen zanmi ansanm avè l. Mwen aprann ke. W ap koze ansanm avè l. Yon demwazèl? Sa k pase? Kijan demwazèl sa rele? Se sa k fè w ap maltrete m anndan kay la konsa? Kijan demwazèl sa rele m di w? Yon Se paske w gen yon lòt fi ki fè w ap maltrete m nan kay la konsa? Linda, si w gon bagay w ap pale avè m, vin dirèk. Kòman nou fè konsa nou menm gason? Depi nou gen yon lòt fanm, Linda. Madan marye nou, nou fè l sa nou vle, kòmsi l pa gen enpòtans pou nou ankò. Malgre m poko konn sa w pral di a, ban m ba w repons. Madan marye a li menm, yn fwa w fin marye avè l, li poze kò l nan kay la, sa vle di depi w fin marye tout bagay fini, mwen menm m pap pran plezi m, mwen menm m pap trip. An, paske w madan marye, epi w ap reyaji nenpòt kijan? Kijan m reyaji? Lè m vin la a, m kouche sou kabann nan kole avè w ou pouse m. Pa gen sa m fè nan kay la k bon pou ou. Se paske w gen lòt fanm deyò. Ou wè menm bèt la, depi l fin pran mal, lè lòt bèt, lè lòt mal vini pou monte sou li, l pouse l. Depi m fin frape, ban m dòmi, pa enmède m. Se sa k fè m konn repouse w. An, m pral rete m ap, ou pa janm mèg? M ap rete, m ap frape, m ap frape epi m tonbe pip. Epi w byen gra. E sa k fè w di m ap repouse w la? Epi vin dirèk avè m, ki lòt fi m gen? M ta renmen w di m. Epi l ap kale je l sou mwen. Non, fò w di m, paske m pa konn sa w ap di a mwen menm. Ou pa t ap janm konnen l rizye. Ou pa konn China? China? Sa vle di China se zanmi w? Ki mirak ou chita lakay ou jodi a? Ou konnen, m pa t deside soti koz m te fè yon vye rèv. Sa k tonbe sa k regle. Apwopo? Ou pa di m non kòman relasyon w menm ansanm avèk dam nan. Jiskaprezan tout bagay ap byen pase. E m kapab di w, m kòmanse damou. Paske fi a renmen m, mwen renmen l. Sof ke li poko vle vin viv avèk mwen. E kisa l ap tann toujou? Ou pa panse ke l anvi sa, ke l prè pou sa? Se pa volonte ke li pa gen, men ou konnen bagay yo pa osi fasil, paske dam nan marye. Kouri kite kay mari l pou l vin viv avèk mwen, m panse sa mande tan. Men m panse youn nan meyè solisyon yo se sa n te di yo wi. Li pi fasil pou ou pou w fè misye vin jwenn ou. Si misye vin jwenn ou, m panse kay la ap lib, li menm l ap jwenn okazyon pou l ka swa l mande misye divòs pou l vin jwenn mwen. Ou konnen misye, Misye wòklò. Li wòklò anpil. M gen dwa di l yon bagay la, li pran l swa l fè l pou blag, oubyen li vire l nan sans pa l, li fè l nan lòt fason. Misye vrèman wòklò. Gen de seri de bagay ke m pa ka di l. Gen de seri de bagay ke m pa ka fòse l. Ou konprann? Men m pa konnen si w toujou gen nan tèt ou pou nou fè misye wè dam nan ansanm avèk ou, epi konsa l ap gen plis anvi kite kay la. E m pa kwè sa. Nou ka toujou fè rankont lan men m panse ke pito se Linda ki wè l olye se misye ki wè l. Paske si se misye ki wè Linda nan andwa a petèt li ka vin tire kou sou li, epi nan li la l abitye bat li. So mwen vyolans lan m vle evite l. Pito se mwen menm ou fè sin pou nan espas la ban m kòman n ap fè sa pou m fè Linda li menm li wè misye swa w ap pase avè l epi misye li menm pou l pa wè l yon bagay konsa. Ok. Men m pa t vle parèt ditou. M te vle chache gen kontwòl Oxius ansanm avèk lòt demwazèl ou di m nan. Ou wè kiyès wi? Zanmi l nan China? Wi, zanmi l nan. M te vle chache gen kontwòl Oxius, fè yon rankont ant China e Oxius, epi konsa ou menm ou t ap parèt. Paske si se mwen l al wè e ke li konnen mwen ansanm avèk ou se zanmi w, li p ap bon. M ka jis pran telefòn Oxius la san l pa konnen, m chèche nimewo China a paske m sur ke l ap anrejistre, m ekri l pou yon rankont. Epi m pran randevou ansanm avèk Oxius pou menm kote a. Ekout Diana, Linda pa konnen w zanmi m. Men to ou ta l ap konnen. Ou pa ka prale kò w, ou pa ka kache kò w, pito se ou menm li wè a nèg la olye se China. To ou ta l ap konnen ke mwen menm avèk ou zanmi. L ap konnen s on plan. Pa fè sa. China se bon zanmi l. Pou l ta vin wè China ansanm avèk mari l, ou panse. Vwala, l ap gen plis opòtinite pou l kite l. Machè ou k pou parèt kò w, oke? Se ou k pou parèt kò w. Si w vle nèg la tout bon, parèt kò w avè l, afiche w. Sa w di a li gen yon part de vérité ladan l. Men mwen m te jis pa t vle parèt tèt mwen pou dam nan pa t konnen m. Piske se sa w vle, pa gen pwoblèm. Men kounye a, si fi a fin konnen m, li kwaze avè m nan lari, li vle pete lòbèy ansanm avèk mwen. Lè sa bagay la p ap piti non. Sa l jwenn se ap pa l wi. De kisa w vle pale? Si l chache m kont, ou panse m pral kanpe ap gade l san m pa fè revanj? Diana, Linda se mennaj mwen li ye. Menm jan m gen respè pou ou dwe respekte m. E m pa kwè l ap rive nan nivo. Men se pou sa m te di w m pa vle parèt tèt mwen. Se sa m di w li pa pral rive nan nivo li pral fè diskisyon avè w nan lari. Li pa jan de moun sa yo w ap di a. Antouka mwen menm depi m wè l m ap bat li. Kontwole sa w ap di. Mwen byen alèz nan chalè w la. W ap rele m pou w di sa k ap fèt. Ah m pa t konnen. Tout lè w ap mal fonksyone avè m lè m bezwen w m pa jwenn ou. M pa t konn si w gon zanmi w nan kafe. E nan kafe m t ale m oblije mete w klè. Li di w li konnen m. M pa ka m pa ta ka konn tout fanm ki nan kafe yo non si m peye yon moun m itilize l. Kòman w fè je chèch konsa? Pa kesyon je chèch! M pa t konn si w te frekante jan de moun sa yo tou non mwen menm. Ki jan de moun? Mwen di w sa ankò, China pa t janm moun sa yo e l p ap janm moun sa yo. Moun sa w ap vin dekri m di m ke se yon fanm ou jwenn nan kafe manti. China pa tip de moun sa yo. Mwen di w klè deja, China se yon demwazèl mwen kontre avè l nan kafe. Lè w pa ban m plezi, ou sou stil, m al pran yon ti detant mwen la. Epi m grese pat li. Li vin di w konsa e ke m ansanm avèk li? Kijan moun avèk moun? Epi l grese pat li. Gad figi l. Wi. Se klè. Ah! Talè. Ou twouve m pa ba w plezi, pandansetan ou apèn di m a bouch ou lè w fin frape ou pa ka kole avèk moun, ou vin mèg, epi w al nan kafe? Enben mwen di w sa klè. Depi lè m ap bay repons ou vin ostil avè m. Depi gason ap bay manti ou gentan wè sa. Pa gen anyen nan sa l di k dwat. Pran China, mete l devan m, mande l ki pwojè davni m te gen ansanm avèk li pandan l ap di w. Li menm ki di w sa oubyen? Bon w rizye e menm si l te kanpe la a, menm si l te kanpe la a anfas ou a, w ap gade l nan je w ap plede. Sa k China? W ap gade l nan je w ap plede. Ban m di w yon bagay. Epi koupe m relasyon w menm ak China. Talè l ap pran w l mennen w nan baz. Ou poli. Wi, se sa m di w. Relasyon ou menm ak China, koupe m sa. Oxius, mwen menm avèk China, n ap toujou ret zanmi. Ou di m ke, pa bliye, ou ka gen madanm ou w ap frape lòt fanm deyò, pa vre? Men, piga si tout fwa m ta ba yon lòt nèg deyò frape m, pou sa gen pwoblèm. Bravo! Ou gen entansyon sa? M di w yon bagay? Ban m di w yon grenn bagay. Oxius, Tande m! Ou konnen, ou pa bezwen vin di m anyen la. Sa w pral di m yo pa enterese m. Sa vle di ou pral pran yon lòt nèg. Sa w pral di m yo pa enterese m. Men, moun tankou w yo, yo pa merite pou moun reyaji menm jan avè yo. M pa pral fè menm jan avè w. E pou malè w tou, wi, si w ta fè l. Non. Le jou ou m ta konnen w twonpe m, tou mawon. Se paske w pa respekte relasyon an. China vin di w konsa ke m ap koze ansanm avèk li, ki pa vrè ditou. Poukisa lè m te rive nan kafe a l pa t refize kòb sa a? Kòm li rekonèt mwen, mwen menm m pa rekonèt li. Ou mèt plede jan w vle, oke. Ou mèt plede jan w vle. Men mwen menm, chemen w fè a, m p ap fè l. M p ap suiv ou nan chemen w fè a. Pou malè w wi si w te suiv li. Ah! Oxius, ou konnen trè byen sa se yon mank de respè l ye. Pou gen madanm ou nan kay, pou w pral kouche avèk yon lòt fi. Ou konn sa pa fèt. Men mwen menm, pa respè pou relasyon an, pa respè pou tèt mwen, m p ap fè jan de bagay sa yo. M p ap swiv ou nan chemen w lan. An, lè w rete ostil, sa vle di pou m rete tankou yon vye zonzon la, pou m pa chache yon jan m defann tèt mwen tou mwen menm? Met ajenou nan pye w, cheri ann pase yon moman. Sa ap fè w pa gason? Ou oblije al twonpe m avèk yon lòt fi? Epi sispann di m bagay China sa. Se yon echanj de sèvis m fè ansanm avèk li. Epi m ap di w yon bagay. Sonje m di w sa. Plizyè fwa w soti la, m pa konn kisa w al regle. Pa gen anyen k di m ou pa gen afè pa w w ap maniganse. Oxius, ou pa wè se dènye tan, m pa fè lanmou ansanm avè w nan kay la. Kòmsi mwen menm ansanm avè w e tankou de moun ki pa rekonèt. Enben se pandan w vin chanje la tou wi mwen menm. M met kò m deyò pou m tcheke ti grenn Se pa pou m pandan m frape. vin chanje. Se ou menm ki koz tout chanjman sa yo. Se ou k fè m vin konsa. Ok. E gad sa w kanpe nan figi m ou di m jodi a. Ba w manti? Kòm fanm renmen lè yo ba yo manti. Ba w manti? Di non m pa rekonèt China se yon manti. Di l, m di w li jan l ye a. Ebyen ok. Lè w gen yon klou, li mi, e pa peze w peze l pou kalmason sot ladan l. Yon sèl doulè. M di w li. Ebyen ok sis, pa gen pwoblèm. Kòm ou peze l ou pran yon sèl doulè, piga pi devan si yon bagay rive pou sa deranje w. Bat pou gentan met kòb sèkèy ou la pi devan lè bagay la rive a. Paske mwen menm avè w, n ap tounen de tou. Non, bat pou gentan gen konsyans pou konnen si gon bagay ki ka rive, se ou k ap koz.